Patnè sa se misye ki pibliye videyo Black la. Nou pral trase yon egzanp sou ou, pa sèlman pou Black, n ap trase egzanp lan sou ou pou tout lòt jèn fi ki dèyè, pou n aprann respekte pitit moun, pou n aprann respekte lè yon fanm ouvè pye l ba nou sa yo rele pati entim nan, li ba w aksè avè l, fòk ou respekte sa. N ap trase yon egzanp sou ou, n ap mete flyers ou tout kote, plake nan tout mi, n ap peye pou yo plake w tout kote, etanke gwo gang, etanke gwo vòlè. Paske jounen jodi an nou fè ti jèn gason pa ka jwenn nid ankò. Nou fè ke menm si w gen yon ti fanm lè w ta di l voye yon foto, se nan goumen li avè w lè l resevwa l livre l sou 1 ouvè w ouvè l ou p ap menm gentan gade. Kokorat, ok. Nou pral trase yon egzanp sou ou pou w aprann respekte moun. Nou pito depanse kòb pou n trase yon egzanp sou ou pou lòt ti jèn fi k ap vin dèyè yo. Paske mesye, gen moun ki gen bon ti jèn fi k ap vin dèyè, se yon nouvo peyi nou pral fè, ok. Pou n ap fè jan de grimas sa yo nan figi moun. Black fin pran elan l. Kritike Black ou pa, Black te gentan fin pran elan l, li fè konbyen mwa non l pa site. A kisa m pral kritike l etanke se yon moun ki fè videyo l li fè konfyans, ki lage videyo a nan.